fanatik mwen yo, kòman nou ye? M panse ke nou anfòm. Nou konn non deja se Lanmou Levens, reyalizatè VF Production, GN Production, PDG GN Production. Jodi a la, mwen vin nan tounaj pou VF Production kote ke mwen vin choute. Men gen anpil bèl ti medam nan VF Production. Gon moun ki toujou ap pran pòz li ki se Niniz. Jodi a la m bal prank la san ke l pa konnen. Prank la se kisa l ye? M pral fè l konnen ke m feel li. Epi m pral gade kòman l reyaji, si l dakò l tou dakò, epi w konnen bagay la se konsa l ye, dous en cho. Pa gen pwoblèm nan sa non la. Fan yo swiv avè m wi. Niniz! Wi. Niniz! Sa gen pou di pou min? Ba nou silvouplè chè. Eye, tankou yon seryezite. Men mwen wi. Chè ta ba nou bagay mwen. Sa gen pou ban mwen la. Jodi a w klere wi. Kòm, m pa janm pa klere non. Yo, si w konnen m ta vize w. M panse ke m fè plizyè tounaj deja avèk pou VF Production. Wi. Se atravè de VF ki fè m rekonèt ou. Wi. Ou te ka rekonèt mwen paske e lwen. Non, m pa te konèt ou, men se atravè de VF ki fè m rekonèt ou. Ou konnen gon bagay ki di se moun pa janm kòmsi kache santiman l. M pa vle konsa nan sa m pral di a non. Men e se reyalite. Ou konnen depi premye fwa m wè w, m pa di sa pral diferan de sa ni di lòt moun yo sa non. Depi lè m premye wè w nan VF la, m pa p manti ni bezwen. Epi pale non, ta sanble ou ka sot bwè dlo, pale non. Se pa bwè non. Ou konnen ou rive sou mwen. M rive sou ou? Wi. Kòman sa? Ou rive sou mwen, m feel ou. Ou serye? Ou fè bagay timoun. Ou pa t nan reprezantan an la, m sonje frè li te di yon bagay nan gwoup la wi. Men se kameraman, mwen di Ki kameraman sa? Men ou nan gwoup la, se yon sèl nou ye. Pa bliye. Se yon sèl nou ye, ou te mèt kameraman, ou te mèt sa w ye a, se frè e sè nou ye. Ou konn di bagay pou mwen. Yo, ou wè nan nou pa gen bagay sa menm. Nou mèt te kòmsi te di moun pa la, yo depi se nou menm, e kè nou k ap deside menm. Non, sa w di mwen pa, m vrèman pa apresye l. Ou wè m ap rele fò demann se sa. M pa renmen li, m pa renmen sa. Kisa w rele fò lè di fò Non, m pa renmen sa, m pa renmen sa. M pa renmen sa. M pa renmen sa. Non, poukisa w chwazi yon bagay konsa? Ann di bay yon granmoun. Alèz nou twò alèz? Se pa alèz ou twò alèz men so, sa vle di si mwen wè w m pa ka di sa? E si m te di w m rayi w, ou t ap mache di tout moun ke m rayi w? Kòman nou ye konsa nou menm gason nou mèt gen vi nou nou toujou renmen? Tout gason gen vi paske m gen sos mwen fò m gen vi men. Sa vle di so gen de sòt de vi. De ki vi w ap pale ou menm? So mwen menm m di mwen menm, mwen m ta renmen w tankou m gen yon pou m viv De tout fason, sa w ap di m nan pa enterese m. Ou wè m pral rele fò an de Ah pa fè m bagay oh! Pa fè m bagay konsa tande mawozo. Vin di m ba l ou. Vin di m ba l ou. M pral pale fò an de pou tande. Vin m ba l ou menn. Woy. Vini montre w bagay. Jan w wè la la, Niniz pa chè anpil la e. Ki bon w konn sa k pare pou li. Niniz! Vin m ba l ou. Yo, vin pale, vin pale, woy. Chita m di w bagay, chita m di w bagay. Wè, gade byen pou wè. Panse m nan jwèt avè w. Tande. E sou gwoup la m ap Men frè André anfas ou a la. Ki frè André? Rojo. On prank li ye. E pa vre. E pa vre. E pa vre, e pa vre. Men la, kamera, men Niniz. Men Niniz, Niniz te di pa pran prank, Niniz tire kou sou mwen. Dèske m di ke m feel li jounen jodi a la. Mezanmi se pa vre non, e ti baz mwen ye. Niniz, pa la pèp la. Bonswa mes amours, kòman nou ye? Se aktris pa nou Niniz ki nan kay la. Pat janm panse Jòji te ka fè yon bagay konsa non, se sèl fason sa pou l te ka prank mwen. Malerezman, m ta pral rele André wi, paske André te pase yon lòd nan gwoup la. Nou pa bliye pral gen bagay. Pa bliye abòne si w potko abòne epi like, kite yon ti kòmantè pou nou. Ciao!